ke Dinite Act lan, sa w wè depite demokrat yo di m nan se laverite, Dinite Act la patwon, li pa ba w mwayen pou w kapab vin yon citizen, li pa ba w mwayen pou w vote, m kapab konprann sa, paske menm moun ki gen rezidans pa vote, e li pa ba w mwayen pou w kapab benefisyé okenn èd leta. Zanmi, w ap travay patwon, w ap travay, w ap peye taks, ou pa ka benefisyé okenn èd leta. Ou tande koze? Èske w tande koze, guys? Ou tande koze? Li fè w konnen nan lwa a patwon, e premyèman, ou pa kapab vin gen, kapab di, e pa yon green card ke w genyen. Ou pa ka vote, m konnen ou pa ka vote, paske menm green card la ou pa ka vote. Epi l di konsa ke, premyèman, ou p ap benefisyé okenn pwogram. Okenn pwogram nan leta a, pa bò isi a la, ou senpleman genyen stati a patwon pou travay avèk dinite. Hein? Sa vle di bay moun nan bout papye pou l travay la, se sa sèlman ki enterese nou. Sa vle di moun nan li menm l ap peye taks, l ap peye tout kòb taks la zanmi epi l pa kapab jwenn yon èd, li pa kapab jwenn anyen anba kòb l ap peye a. Sa vle di lè w wè depite demokrat yo di konsa ke atansyon pa ale twò fò ke lwa sa gen anpil pwoblèm ladan l ke yo pa dakò avèk li, m dakò avèk li, m dakò avèk yo. Dayè n ap wè ke m fè anpil piblisite pou lwa sa, men jodi a lè m vin okouran de lwa sa m sezi. Wouyy! Lè m vin okouran de lwa sa jodi a la m sezi. Hein? Lè m vin okouran ke kisa lwa sa gen anndan l patwon m sezi nèg pa. M pa t konnen ke, m pa t konnen ke, mwen m panse se yon rezidans tou kou, menm jan a pa di 7 an, ret 7 an. Mwen m panse se yon bagay ki bon, w ap di, konprann? Ki ap ba w tout avantaj ke yon moun ki gen rezidans pa bò isi a genyen. Èske w konprann? Èske w konprann zanmi? Wi ou ka vwayaje avè l, ou ka vwayaje avè l. Èske w konprann? Men se lè m ap antre, e lè depite, e kèlke depite demokrat ki di m konsa ke li pa yon rezidans, lè m mande yo èske se, m mande yo, pase, ban m di w kòman m kouri sou yo tou. Pa bliye m poze yo 2 kesyon, m poze yo kesyon sou tps ayisyen, m poze yo kesyon sou bagay lwa dinite ak ki pral bay green card. Yo di non, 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 non. Li pa yon lwa ki pral bay moun green card. Ou tande? Li pa yon lwa ki pral bay moun green card. Ok? Paske lè m fin pale de tps 3 an, yo reponn mwen byen epi m di konsa ke, kisa yo panse de Dignity Act ki pral bay imigran yo green card. Yo di non, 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 detwonpe w zanmi. Li pa yon lwa ki pou bay moun green card. Dignity Act la pa bay green card. Ok, se lwa demokrat yo ki ba ou mwayen pou kapab vin gon green card lan pou benefisye tout bagay, menm jan tout moun ki rezidans benefisye l. Kounye a se lè sa fè m konnen li se yon sòt de tps alonje. Li pa yon tps an swa, men se yon sòt de tps alonje ke l ye. Ok? E se nan menm jou an ankò m ap vin konnen y ap di m konsa ke depite Salazar sòti yon ad, ok, sou dosye a. Li sòti yon ad, l ap fè pwomosyon pou li. Kounye a la se e lè m al tcheke, epi ou fè m tcheke, epi m tcheke, epi ou dayè m montre ad la, m fè n sot tande l la. M fè n sot tande ad la la zanmi. E lè pandan m ap tande ad depite a tou, m ap vin byen konprann sa depite demokrat yo di m nan zanmi, li pa yon lwa sou kesyon rezidans, se yon lwa ki la patwon pou kapab bay moun otorizasyon pou travay pou 7 an, epi w ap peye 7000 dola, e anndan lwa sa zanmi ou p ap benefisye anyen nan men leta. E di leta pa dwe w anyen. Dayè m pa kache di w, demokrat yo gen anpil pwoblèm avèk li. Demokrat yo gen anpil pwoblèm avèk lwa sa. Èske w konprann? Ou konprann nèg pa? Yo gen anpil pwoblèm avèk lwa sa zanmi. Ok, men an atandan jan m di w la zanmi, olye pou n pa jwenn anyen ditou, ke nou jwenn yon bagay, hein. Guys, pandan w ap gade m nan la, guys, pa bliye mezanmi, pase ale bay Interstate sipò a. Pa bliye ke nou nan Washington DC, gras avèk Interstate, e gras avèk anpil, anpil fanatik nou ki anba live la la ki sipòte nou, ki fè nou ka fè vwayaj sa, guys. E dayè se yon vwayaj ki koute n anpil lajan. Ou wè Washington DC? On dirè yon moun gade w nan je, se lajan li. M ap gade pou mete yon machin nan patwon, chak inèdtan machin nan fè, w ap peye 15 dola pakin. Oh my goodness. Bon, lè fini, se yon kapital peyi a li ye tou, li pa ta ka ale kote. Mezanmi, si m fè 5 jou, si m fè 5 jou sèlman, hein? Si m fè 5 jou nan Washington DC, m ap tou pòv, wi. M p ap ret anyen sa. M p ap ret anyen nan men m, non. Li ka di, ah, ah, gade yon tenten mesye, nan monchè. Kote sa yo, kote wa, ou wè kote sa patwon. La pwochèn fwa patwon, Lè gon gwo evenman k ap fèt, m ap vini lavèy evenman an, m fin pran evenman epi nan apremidi m al lakay mwen. M pran avyon m al lakay mwen, m pa benyen dòmi, m pa benyen rete. Mezanmi! Ronald, non bagay yo twò rèd. Tande byen. M ap di mèsi avèk Interstate, m ap di mèsi avèk tout esponsò ki anba la la ki te ede nou. Ok. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou vwayaj la. M panse nou p ap regrèt, nou p ap regrèt paske vwayaj la pa twò. Yo kontan wi. Yo kontan e m panse demen, jan m di an patwon, nou pral wè e kòman ke m pral eseye jwenn kèlke ti bout videyo pou nou, pou m pibliye, pou m fè yo salye nou. Antanke yo kontan paske yo wè ke nou la zanmi. E nou vrèman renmen travay ke y ap fè e pou kominote ayisyèn nan. Ya pou m kontinye nan menm lanse a guys, pa bliye rele Interstate nan 407 776 40 00, 407 776 40 00. Pa bliye nan Interstate y ap ba w 3 zan garanti, y ap ba w 2 mwa free avan ke w fè premye pèman nan machin nan. Pa bliye guys, rele Interstate pou nou kapab e pran machin nou, paske Interstate, menm lè, menm misye di Interstate, Interstate pa blofè zanmi, moun nan pa ka fè byen avèk tout moun. E fò nou aprann sa ayisyen, lè yon moun ap fè byen avèk 99 mil, e li pa fè yon byen avèk yon grenn, sa pa vle di li blofè pou sa, pa vle di li pa bon pou sa, ou konprann? E se biznis ki atè, fò nou konn kòman biznis jere, ok? Ya. An nou kontinye. Mezanmi tande byen. E jan m di a patwon, e tout depite ke m poze kesyon sou bagay la, yo fè m konnen, e ban m wè si m ka repase bagay la pou nou ankò. Yo fè m konnen zanmi, pa genyen okenn, pa genyen okenn rezidans vrèman ki nan lwa sa, lwa sa pa gen okenn rapò avèk bagay rezidans, ok, li senpleman se yon lwa ki la pou kapab ba w aksè pou rete la pandan 7 an ap travay, epi, ban m wè, ban m wè, ban m wè si m pa ta ka jwenn li, let's see, let's see, let's see. What does the word dignity mean to you? To me, it means not having to live in the shadows. It means being proud to contribute to the economy and be respected for it. That's what 10 million illegal immigrants deserve. Let them work legally and generate over $100 billion in revenue for our treasury. Okay. No path to citizenship, no right to vote in our elections, and no access to federal programs. It's called the Dignity Act, where they can work and live without fear. M pa renmen l konsa. M pa renmen l konsa. Depi lè l rive la a zanmi, m pa renmen l konsa. Bagay w ap di m konsa ke pa gen okenn aksè avèk federal program, ou konprann? Ou pa kapab vin yon US citizen, ou pa, nan, nan, ou pa, nan. M pa renmen l konsa. Sa, m pa renmen l konsa guys, paske sa zanmi, se vrèman yon kout pwen, ou wè sa m di w lan? Paske lè w di moun nan konsa ke moun ap travay, li la, sa vle di ou ba l lwa sèlman pou l travay avèk dinite, men patwon, moun nan p ap benefisye anyen, en, li p ap benefisye anyen, anyen, anyen menm. Kote bagay la ye la, moun nan p ap benefisye anyen menm zanmi, la, m pa renmen l konsa, m pa renmen l konsa zanmi. E pou mwen menm, e se pi gwo feblès ke lwa sa kapab genyen, jan w wè depite demokrat yo di a patwon, wi ou kapab vwayaje avè l, w ap kapab vwayaje avè l, ou pa ka fè 7 an deyò peyi a patwon. Yo, ou ka vwayaje avè l. Tankou, tande, tande, an reyalite, se yon ti pitit rezidans li ye. M pa konnen paske, èske paske manmzèl pè pou konsèvatè yo pa di konsa ke se paske rezidans l ap bay, se amnisti l ap bay ki fè l vin avèk bay. Bon, se kòmsi yon bagay ki, ou konn w ap djake yon bagay? Èske w konprann? Se kòmsi yon bagay ki djake. Ou bay yon moun yon papye pou 7 an, zanmi. Gen rezidans 2 zan, gen rezidans 5 an patwon. Ou pa ka di sa pa yon rezidans. Ou pa ka di konsa ke moun nan ap travay pandan 7 an, li pa ka benefisye anyen nan men Leta. Moun ap peye taks, ou vle fè konnen sèlman ou bay moun nan. Ou tande, ou tande, ou vle, ou tande, ou vle konnen, ou tande, ou vle di konsa ke ou bay moun nan sèlman 7 an pou travay la patwon, avèk dinite sèlman. Li fè w konnen ke pou travay avèk dinite, san lapè, petèt sa li ba ou estati 7 an, men an menm tan tou fò w peye 7000 dola. A e ka 7 kou, monchè. A e ka 7 kou. Mwen menm, jan m te deja di w patwon, mwen plis pou lwa demokrat yo. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm ke repibliken eseye e fè lwa a pase avèk demokrat, paske e pito w gen sa ou pa gen ditou, m pa konprann guys, m pa gen pwoblèm. Paske an atandan la nou nan anpil pwoblèm Ozetazini, si imigran yo jwenn lwa sa pase, m panse ke l ap bon pou yo. Si imigran jwenn lwa sa pase, l ap bon pou yo. Men reyalite a zanmi, reyalite a patwon, pou mwen menm, pou mwen menm patwon, ou pa kapab ap ba yon moun papye pou 7 an, moun nan ap peye taks, ap travay pou ou pa, premyèman moun nan pa ka vin, genyen nasyonalite ameriken, moun nan pa ka benefisye anyen nan men leta, e menm, genlè menm green card moun nan pa ka genyen anba l. Pou mwen menm li san sans, ok. Depite, kèlke depite demokrat di konsa ke se pwoblèm sa yo gen avèk lwa a zanmi, lwa a vrèman genyen anpil feblès ladan l. E se poutèt sa demokrat pa pouse lwa a. Ok, demokrat pa pouse l. E an atandan la, pandan m ap pale avèk ou a la zanmi, repibliken yo vrèman, vrèman, vrèman gen konfyans ke nan lwa sa, paske ou wè kòman ke dam nan, e Salazar ap fè piblisite pou li, l ap pase l tout kote la, depi yè piblisite a deyò. Ok, depi yè piblisite a deyò, se jodi a la m di w ke depite yo ap fè m konnen, e piblisite, ad sa se yo menm menm ki fè m al chache, ki fè m konnen ke gon ad ki deyò pou m ka konprann kisa e Dignity Act la vle di. M pa t, depi avan m pa t konnen kisa l vle di. Mwen m te panse ke se te rezidans ke yo t ap bay moun, paske lè w di 7 an, lè w di w ap bay moun nan 7 an, e m kapab di w e pou l travay, e m panse pou mwen menm, e se te yon rezidans li te ye. Men se lè m ap tande, m ap pran enfòmasyon sou li, m ap konnen patwon li pa yon rezidans. Ban m fè yon ti rezime pou moun k ap mande TPS 3 zan. Daprè sa m tande avèk zòrèy mwen, pa bliye kote m ye la a gason mwen nan Washington DC. Sa m vin fè Washington DC? M pa vin fè show off, m pa vin fè touris, m pa vin fè wè. Paske m ap repete ankò, si w konn politik amerikèn, patwon, depite isi pa ka fè anyen pou w, senatè pa ka, tande, zanmi yon depite, zanmi yon senatè pa ka fè anyen pou ou. Ok? Sa vle di, si w ap eseye fè sa, patwon, se show off w ap fè, e pa anyen w ap regle. Ok? Sa vle di, sa pa ka fè anyen. Tankou lè w ann Ayiti, lè w zanmi chèf ou santi w, baby, si w zanmi e prezidan ameriken an, ou zanmi yon moun, ou konprann, antanke prezidan, la se yon gwo bagay li ye. Men, e yon depite, yon senatè isi, li pa vo lapèn, ou konprann? E pase, e depi w bezwen rankontre avèk yo, depi w se yon sitwayen ameriken, ou bezwen rankontre avèk yo, se pa bagay ki izi, depi w konn ki kanal pou w pase, se pa bagay ki izi ke l ye. Mwen menm, mwen pa bò isi a la pou m remèsye depite yo ki te vote pou Ayisyen yo. Ok, depite ki te vote lwa pou Ayisyen yo, e lè n ap gade nan videyo semèn pase yo, lè vòt la t ap fèt, nou pa t jwenn yon grenn Ayisyen, nou pa t menm wè yon grenn Ayisyen nan Kapitòl la, ki t ap defann nou oubyen ki te dèyè depite yo lè yo t ap pale a, ki t ap ankouraje yo, bat bravo, di ke Ayisyen parèy nou yo kontan. Ok? E sa lèd anpil lè w wè gen tout kominote sa, ikonpri latino melanje avèk tout blan yo, ap fè efò pou nou, epi nou menm nou gen Ayisyen ki chita yon kote k ap radote, epi yo di yo se politisyen, pa ka menm deplase menm al nan yon evenman konsa pou montre pèp la, pèp ayisyen ki ap kore yo, al di depite yo mèsi e pou TPS la yo fè pase a, m wè. M di, li te jije nesesè patwon pou mwen menm, antanke moun depi 1 an k ap goumen pou nou la, k ap, ou konprann, pou m te deplase al Washington. Sa vle di se poutèt sa jodi a la ke mwen la. Jodi a m ale nan Washington, ok. Mwen ta ale nan House lan patou, nan House floor a, yon rezime m ap fè pou nou. Premye rankont ke m te gen, m te gen l avèk yon depite repibliken, e Rick Scott, se li menm ki ban mwen sa a. Paske san sa m pa t ap kab antre nan House floor a, vle di kote ou wè y ap vote eksetera, depite yo ap vote, ap fè deba, m pa t ap ka antre avèk li. Depite Rick Scott e nan Florida, ban mwen li, m remèsye li. Mwen menm sa k fè m pa t pran yon foto de souvni avèk li, ni yon videyo de souvni avèk li, e se paske lè m te poze kèk nou pa ka pa e fè live la pou nou, paske si m deyò fò m ba nou kòman sa te pase, kòman jounen an te ye, e kòman bagay yo te byen pase. Maes, e m panse jounen demen an pral pi rèd pase dimanch jounen demen an zanmi. E m kapab di w mwatye jounen an se nan biwo depite yo nou pral n ap fè li paske yè, jodi a, sorry, jodi a se nan kongrè a menm nou ta ale, nou te prèske fè tout tan nan kongrè a. Nan yon sèl biwo depite m ta ale, m pral di w kiyès li te ye, dayè se li menm ki ban mwen sa a, ok, e free pass la, paske konnen se pou ba ou l, pou kapab antre nan house lan, ok, pou al gade kote y ap fè deba, eksetera. E, ok, Bawa, Maes, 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 m salye w. Depite sa patwon, m pa fè foto avèk li, ni fè videyo avè l, m pral di n pou ki rezon, se paske m di n sa deja. E nou vin la pou enterè nou zanmi, se pa show off nou vin fè. E pa fè wè, e pa fè, e pa touris nou vin fè, e pa fè wè nou vin fè wè zanmi. Dayè patwon, e gen kontak depite isi pa itil nou anyen ni senatè. Mwen gen moun k ap di konsa ke se kontak n ap chèche, men li pa itil nou anyen, sa pral itil nou nèg pa. Se pa lajan l pral ba ou. Okontrè, ou menm lè w gen enfliyans isi, w ap plis fè pou depite a ke depite a fè pou ou. Ok? E sa fè m di konsa, m ap mete n chita pou m esplike n afè politik Etazini. Sa gen de bagay n ap met nan tèt nou, reyalite a e pa sa l ye. Depite isi a plis bezwen sitwayen ameriken, ikonpri moun ki selèb, ki gen moun k ap tande l, k ap gade l, olye ou menm ou bezwen l. Ok zanmi, paske depite isi a pa ka ba w lajan, li pa ka fè anyen pou ou. Sa vle di, ou ka toujou eseye fè ti presyon sou li. E Jamesley, Jamesley, respè, respè, respè. Fè presyon sou li la, di konsa ke lè moman rive, Johnny, Johnny, ou pral vote kont li, epi ou pral fè followers pou vote kont li. Men an reyalite, yon depite isi gen kontak li, e pa gen grand choz ke li ka fè pou ou, ke konnen kèlke bagay k ap pase nan kongrè a, ok? Sa vle di gen de mit fo ayisyen retire l lakay yo. Ok, nèg pa? Yeah. Bon, mwen salye nou guys, avan m kòmanse live la la, e m ap salye Interstate, m ap salye DG Leonel. Mèsi DG Leonel pou sipò ke w ba nou, pou nou kapab vini nan vwayaj sa nan Washington. E pa bliye, kèlkeswa kote w ap gade m guys, ou ta bezwen machin, pa bliye al pran machin ou nan Interstate, ok? Kèlkeswa state kote w ye, ou kapab rele Interstate nan 407 776 40 00, 407 776 40 00. Pa bliye nan Interstate, y ap ba w 3 zan garanti, y ap ba w 2 mwa free avan ke w fè premye pèman nan machin nan. M ap mande nou guys, ankouraje Ayisyen, ankouraje biznis ayisyen, paske anpil fwa zanmi, e lè nou al eseye ankouraje yon lòt pèp, li p ap itil nou anyen. Alexis, Alexis Cash, thank you. Ann ankouraje lakay nou, ann nou pran tout bagay nan men lakay nou, olye pou n al pran nan men lòt moun, ok? Ann nou pran sa ki lakay nou, paske lakay se lakay, ok? 407 776 40 00, sa se nimewo DG a, nimewo Interstate. Bon, guys, mwen salye nou tout, tout moun ki te kontribiye pou m kapab la. Maes, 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 Maes. Tout moun ki kontribiye pou m kapab la, zanmi, sa k te voye zèl yo, lè apre vwayaj la, m ap remèsye nou. Nou menm ki voye kado, m gen pou m fè yon lis pou nou, pou m remèsye nou. E pou vwayaj sa ke nou ban m kout men pou m fè la. E m kapab di w, e an atandan premye jounen an, se te yon bèl siksè. Imajine w, yè swa m fin fè live pou nou, m pa dòmi. Mwen pran avyon e a 7 è nan maten, depi 2 zèdtan. E depi 3, 2 zèdtan, m te gentan nan airport lan. Epi, e Black Dodo. Epi apre sa, patwon, ou tcheke, ou pran avyon vini isi a la, vini m vini, benyen epi ale nan kongrè a, paske pou m pase nan biwo depite a bonè pou m pran free pass la nan men l avan ke l ale nan kongrè a. Se te yon jounen ki te trè long. E m antre la a, m kapab di w, vè 6 è konsa. Bon, guys, tande byen. Nou konnen objektif vwayaj lan se pou kapab remèsye depite yo, remèsye yo e sa ki te vote pou nou espesyalman, pou nou di yo mèsi paske yo te bay sipò avèk tps ayisyen an. An menm tan tou, al konnen kisa k ap pase nan Sena a. Ou wè zanmi, gen de bagay lè w ap gade yo dèyè televizyon, fòk w al gade avèk de je w, ok, de je w pou tande a zòrèy ou e pou konprann kòman bagay yo ye, kòman bagay yo fonksyone. Ok? E jodi a la m kapab di w, m rankontre apeprè 5 depite. Men pi fò depite yo m rankontre yo anndan House la, anndan kongrè a menm. Pwoblèm ki pase lè w anndan kongrè a zanmi, yo pa otorize ni telefòn, tout bagay elektwonik yo pa otorize yo. Kote ou wè y ap fè vòt yo, eksetera. Depi ou pa jounalis. M ap gade menm congressman yo, congresswoman yo bezwen fè yon videyo, si yo pa fè l nan biwo yo, y al fè l devan kongrè a. Ok, y al fè l devan kongrè a, ou pa ka fè l anndan nan floor a, apa de kamera ofisyèl yo, ki pou ba w imaj yo, men ou menm antanke moun ki vin asiste avèk seyans, eksetera, ou pa kapab mache a telefòn ou, e l t ap yon dezòd tou, e pou kapab, pou pa deranje moun yo k ap fè deba, eksetera. Men s on bèl, m kapab di w, egzèsis ke l ye. Jodi a la, m kapab di w, e mwen rankontre avèk plizyè, apeprè de 4 ou 5, E mwen kontan avèk Jasmine Coquette wi guys. Demen si Bondye vle li pwomèt mwen, li pwomèt mwen zanmi. Nou kapab wè nan biwo li, èske ou sa m di w lan? E nou kapab wè nan biwo li. E m panse ke m ap fè nou wè Jasmine Coquette demen si Bondye vle, paske jodi a m pa t gen chans pou n te fè foto videyo paske nou pa t gen mwayen pou n fè l e anndan kongrè a. Men demen, e m pral bonè pou m kapab jwenn avèk li nan biwo li, pou nou kapab fè yon ti pale. Ou konnen Jasmine, se Jasmine pa nou wi. Epi moun m ap veye ankò se Ayanna Pressley. E nou konnen se plis pou manmzèl ke m vin la a. E paske se manmzèl ki vini avèk objektif, ki vini avèk, m kapab di w, dechaj petisyon an zanmi. Jodi a m te wè l de lwen, m pa t gen chans kenbe l nan pale. Men m panse demen e m pral eseye e al jwenn avèk li e nan biwo l demen si Bondye vle, oke? Pou m kapab di de mo avèk li. Epi nan moun ke nou te fè foto avè l jodi a la, m kapab di w guys, ou wè, lè m di w Ayisyen se foulay yo ye a guys, Ayisyen se foulay yo ye wi. Ayisyen. Lè m di w konsa ke fòk nou fè politik la yon lòt jan, zanmi, fòk nou fè politik la yon lòt jan. Ok, Johnny, ou wè jodi a la a, e nan tout moun m rankontre, E sa fè mwen menm mwen pibliye foto depite sa a. Nan tout moun m rankontre zanmi, m oblije m di kèt mesye. Depite a tèlman pale avè m on jan, anndan kongrè a, m di l kèt. M di l ke ebyen, ann sot deyò, paske t ap sot deyò, zanmi, m di ann sot deyò, paske mwen vle fè foto avèk ou pou m al montre, e m kapab di w, e followers mwen yo, kominote ayisyèn nan, e ou menm, paske gon bagay ke w di m, li tèlman touche m, fò m al rapòte sa ou di yo, e fò m montre ki moun ki di m sa an reyalite. E Ayisyen isi, toutotan ke n pa kite foulay, foulay jan yo rele a zanmi, toutotan ke n pa kite foulay, ok, nou p ap reprezante anyen nan kominote isi a la. Toutotan ke n pa kite foulay, toutotan ke n pa kite nan woule moun e pase moun nan farin, nou p ap rive lwen pa bò isi a la. M pral debat sa m vle di w lan, m pral detaye pou ou avan menm m ale nan dosye TPS ayisyen an. E m pral esplike w avan istwa, e m kapab di w, e depite sa a, m toujou ap bliye non l, non l dwòl, Meyija, Meyiha ou Meyija, jan l rele a, pwadon. Li fenk eli. Li fenk eli, zanmi. Si w vle wè, m pibliye yon videyo sou paj mwen, al gad de ki depite m ap pale a, ok? Ale sou paj mwen an, ok? M pibliye videyo a jodi a, zanmi. Ale sou paj mwen, patwon. M ap moutre w, m ap moutre w, w a wè, w a wè, w a wè, w a wè, m kapab di w, e videyo, e foto, e depite a. Ok, tande byen. Dam sa a, zanmi, li fenk eli la. Eske ou wè eleksyon ki te fèt semèn pwochèn nan New Jersey a? Nou sonje eleksyon te fèt nan New Jersey semèn pase a? Kote depite demokrat la fenk genyen lan, fenk genyen lan, enben, se li menm m ap pale w. Manmzèl fè m konnen ke li se yon dominikèn. Li se yon dominikèn. Sa vle di l fèt an Repiblik Dominikèn. Paske lè w wè m rive anndan an, ok, m ap remèsye tout moun, e m kapab di w de depite ki te vote pou nou, eksetera. M ap remèsye yo, m ap di konsa ke se Ayisyen ke m ye, e mwen kontan la avèk nou, eksetera. Kominote a renmen, m kapab di w, Mèt Djaz, kominote a renmen, m kapab di w sipò ke nou ba li nan ti pyès, eksetera. Epi lè m rive sou li, e se sa l ap fè m konnen ke li fenk sot prete sèman, se premye seyans li jodi a la patwon, e l fè m konnen se yon dominikèn ke l ye. Ok? MR, thank you. Li fè n konnen ke se yon dominikèn ke li ye, Ayisyen avèk li menm, nou se, m kapab di w, vwazen ke nou ye. Ok? E premye bagay li di m, li di m sa k pase. E pifò depite yo, bon, demen si Bondye vle, m ap eseye fè yon ti fè videyo pou nou menm. E depi w wè ou di depite yo se Ayisyen w ye, yo, premye bagay yo di w, sa k pase. E konsa yo pale avè w. Premye bagay yo di w, sa k pase. Epi w di n ap boule. Ou konnen e modòd la sa, sa k pase. Monchè, e li di m konsa se an Repiblik Dominikèn ke l fèt. Ok? Li santi ke l fyè, jounen jodi a la, li vin depite, e li di konsa ke a nenpòt sipò, e pandan ti manda sa pral fè a la patwon, nenpòt sipò ke l konnen ke l jwenn pou l kapab bay, e kapab di kominote ayisyèn nan l ap bay li nan kongrè a, paske, e nou se frè, nou se sè, li renmen Ayisyen anpil paske l fonksyone avèk Ayisyen anpil, ok. E kounye a m di l, m di l, e bòn chans, ok, bòn chans, epi nou fè foto, nou pale, e epi lè m gade istwa l, jan l esplike m, e kòman ke li fèt nan Repiblik Dominikèn jodi a la, li ka rive depite nan kongrè a, m di, bon kote sa Ayisyen pa ka fè la? E m pa kwè gon sèl depite e ki soti an, bon, m pa kwè gon sèl, m kapab di w, e ameriken dominiken ki depite nan kongrè a, m pa kwè gon sèl non. M pa kwè gon sèl. Delmaco, m pa kwè gon sèl. Mwen m sezi lè l di m se yon dominikèn ke l ye. Ok, videyo m pibliye a, swa n ka al gade videyo m pibliye a paske m pibliye foto l, foto m fè avèk li nan videyo a. Èske w konprann? Lè w gade pou wè gen Ayisyen ki isi depi lontan, nèg la ap goumen, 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 goumen pou l kapab vin depite avèk senatè, men se chak lè gen eleksyon w wè l. Gade kòman m deplase, m vin nan Washington. Ok? Mwen vin nan Washington, se pa touris mwen vin fè. M vin nan Washington, patwon, m vin remèsye depite yo. Ok? M vin remèsye depite yo, patwon, e pou e sipò ke yo bay avèk TPS ayisyen an. Epi al konnen ki detay ki genyen, kisa k ap genyen pou kesyon vòt sou kesyon TPS la nan Sena. Èske w konprann? Mwen vin remèsye yo, mwen vin di yo ke Ayisyen parèy nou yo, paske anpil nan yo, ou wè gen Ayisyen la k ap plede di konsa ke, tankou m wè gen yon kote yo pibliye vwayaj ke m fè a, lòt la di anba lab la se touris m al, lòt la di konsa, o wi, depi w gen badj touris patwon, ou ka rive la patwon, ou mache, ou desann, eksetera, epi, ou konprann, kòmsi se nan vakans n ale, eksetera. Gen de bagay Ayisyen ap di, kòm m konnen pafwa lè moun nan egri, en, e moun nan egri, epi moun nan genlè panse ke ou fè vwayaj la se pou al rankontre a depite, pou al rankontre a senatè. E pa sa ki enpòtan. E pa kontak depite a senatè ke n bezwen, ok? Imajine on bagay konsa fin fèt, nou chita sou entènèt la, nou chita lakay nou, n ap ranse, n ap rablabla. On ekip bann tchanpan. Poukisa n pa fè menm bagay avèk nou? Si se sitwayen ameriken li ye, men sa n bezwen. Nou bezwen sa a, ok? Si se sitwayen ameriken ki li ye, vrèman n bezwen sa a. Epi nou bezwen al nan biwo depite pou n pran sa a. Sa e pa on bagay touris met sou li. Ok, e bann egare, bann tchanpan. Ou wè sa, zanmi, se nan yon biwo depite pou ale, oubyen yon depite senatè pou l ba ou sa. Ou wè sa, yo ban m yon aksè, aksè sa yo ban mwen, yo pa ban mwen l pou yon jounen, yo ban mwen l pou tout semèn nan si m vle fè l avèk li. Ok, pa menm met dat sou li. Pou w kapab gen aksè avèk kote depite w ap vote, kote yo nan meeting, eksetera. Ok, zanmi. Si w gen sa, ou ka gen sa, patwon, e sa pa pou touris. Degaje nou, antre vin ede kominote a. Olye pou n ap radote, pou n ap ranse. Ban m kontinye. Kounye a la, gason m, e m kapab di w, bon, limyè sa m mete a la, li pa tèlman pwisan, bon. It's ok, m panse ke nou wè m byen klè, ok? Nou wè m byen klè. Nou wè m klè, pa vre, guys? Paske limyè sa ke m mete a la, se ki bann ti limyè li ye, yo pa tèlman pwisan. Ok? Elijah, thank you. Sa vle di, gason m, mwen deplase m vin Washington pou m remèsye depite yo pou kouraj yo, paske imajine w antanke pèp, tande byen wi, antanke pèp patwon, se sèl nou menm ki gen chans jwenn sa w wè k ap pase la a zanmi, kote ke nou jwenn tout depite sa yo ki vote pou kapab e mande TPS pou Ayisyen. E m ap repete l ankò, chans ke nou genyen, pa bò isi a la patwon, gen anpil lòt pèp ki pa gen chans sa. Bon, limyè a etenn. Bon, m kwè, oh, m kwè m bon konsa, m bon. M kwè nou wè m klè. Limyè yo pa pwisan, limyè, si limyè sa yo pa pwisan. Ok, tande, tande, tande. Hein, imajine w wi, nou la n ap radote, nou di nou nan politik, n ap kore prezidan Trump, n ap fè makak. Gade jodi a la, sa w wè m nan men m nan la patwon, se yon depite repibliken ki ban mwen l. Li pa menm yon demokrat non. Se nan yon biwo depite repibliken m al chèche l. M al chèche l nan biwo depite Rick Scott. Rick Scott ki se depite e Polk County nan Florida. E nan biwo l m ale. Ok? Lè m rive patwon, e sekretè l resevwa m, yon bèl timoun, Eva, ok? Epi li ban mwen sa patwon, m di depite a mèsi. M te pral fè foto a depite a ou menm m fè video avèk depite a pou m remèsye l. Men avan ke m al fè sa patwon, lè m fin di l mèsi paske se dwa l pou l ban m, paske m se sitwayen e zòn nan eksetera, m se nan Kawoni lan m sòti. Poukisa mwen menm m pa pran foto avèk depite a eksetera pou m di nou men moun ki ban m aksè pou m antre nan kongrè a? Se paske Guy, lè m pale l de sipò avèk e politik TPS lan, premyèman li pa t vote pou nou, dezyèmman tou m pale l de fiti, m kapab di w politik nan kesyon bagay imigrasyon, e si, èske kòman li wè l te kapab ede nou antanke Ayisyen oubyen lè latino yo tou, paske w konnen gen lòt, m kapab di w, lwa k ap vini pa dèyè eksetera, e ki pral gen mande vòt depite yo eksetera. Lè m pale avèk li, mwen di l konsa ke kòman l kapab sipòte nou antanke imigran k ap travay nan peyi a eksetera patapatata. E li fè konnen ke e selon vi l sou kesyon bagay immigration, tout imigran ilegal san eksepsyon dwe depòte, ok, se sa l fè konprann. Si w pa tante wa dwe, e li pa kapab li menm e al nan vote de bagay ki p ap pote anyen e ki pral retire nan mwayen sitwayen ameriken pa bò isi a la, paske lè imigran isi, se plis e depans ke leta fè. M pa kontan repons lan. M pa kontan repons lan. On moun konsa, èske m ka al fè foto avè l, al fè videyo avè l, al zanmi? Non. Èske ou konprann? Se yon depite repibliken ke l ye. Se vre l ban m aksè a, se vre, men an reyalite, si nèg la vini, ou pale yon sijè avèk li, ou konprann, se lòt bagay l ap di w. Kòman w ap santi w? Èske ou konprann? E pa foto m al fè, e pa videyo m al fè. Ou pa konprann, zanmi? Èske ou konprann? E pa foto m al fè, se pa videyo m al fè, zanmi. Li fin ban m aksè a, wi. Lè m mande l, m di l konsa ke kòman l kapab ede, ou konprann, de sitwayen, e tankou imigran k ap travay, sitou nan zòn kote li a gen latino, gen bagay. Li fè w konnen ke wi, e imigran isi yo, ou konprann m di w lan, imigran yo patwon, yo kapab di w nan resous Etazini, sa vle di lè n pa bò isi a la, se yon sòt de chay nou ye pou Etazini, yon sòt de pwoblèm ke nou ye pou sitwayen ameriken yo, paske lè sa se taxpayer yo k ap peye, eksetera. Men m pa pral agiye avèk li pou m al di l ke imigran peye taks, m pa pral di bagay sa avèk li. M just di, eben ok, pa gen pwoblèm, m di mèsi anpil paske li ban mwen free pass la, m di l mèsi anpil, epi m ale. Èske ou konprann? Dayè se sèl biwo l, sèl biwo li menm ke m vizite jodi a la. Epi m ale. Kounye a, tande, mwen menm, sa vle di, si mwen menm m t ap chache fè foto avèk moun, se pou foto m ta ale, avèk videyo, m t pral di, oh, men m gon depite bò kote m nan la, ap fè yon videyo mwen. Non, zanmi, e pa sa m al regle. Ou wè moun m santi m ka pale de li, m pran foto l, m pran foto l, m pibliye l e sou videyo m, paske sa l di m nan zanmi l touche m. Paske lè m tande yon dominikèn ke l di m li ye, e depi lè l ap pale di m sa k pase, li gentan di m sa k pase zanmi, ou konprann? Lè m ap salye li, li di m konsa ke li se premye jou l ap esplike m e wout li, l ap fè m konprann se an Repiblik Dominikèn ke l fèt, l ap fè m konnen ke Ayisyen se vwazen l. On jan de moun konsa zanmi, on jan de depite konsa patwon, e lè w di m sa patwon, ou sa m di w lan, la m ap santi ke m fyè, m santi m alèz, paske m konnen se on imigran parèy mwen ki se on depite. Èske w konprann? M konnen se on imigran parèy mwen ki se on depite, e nenpòt, e m kapab di w lwa ki gen rapò avèk imigran ki vin nan kongrè a, Judith, ki vin nan kongrè a patwon, l ap vote l, paske se on imigran parèy mwen ke l ye. Èske w konprann? E lè sa w santi w fyè, ou santi w fyè, ou fyè zanmi, lè w bò kote yon moun konsa. E m te santi ke m kontan zanmi nan premye jou li, e pou m kapab pale avèk li an menm tan tou m fè foto avèk li. Epi li di m kèlkeswa sa l bezwen, de konsiltasyon ke n bezwen pou bagay ayisyen, m kapab vin nan biwo l nan Washington, eksetera. M di m pa gen pwoblèm. Èske w konprann? Se sa nou bezwen. Sa vle di guys, m kapab di w, e moun yo renmen nou. Lè m di w moun yo renmen nou, sa vle di, depite yo konnen anpil travay ke Ayisyen ap fèt nan kominote Etazini an la, Ozetazini. Yo konn travay nou zanmi, e m kapab di w, yo vle ede nou avèk tout kè yo. Yo vle ede nou avèk tout kè yo, tout kè yo, tout kè yo zanmi. Lè w tande y ap pale, y ap di w konsa ke yo gen yon gwo, gwo kominote Ayisyen nan zòn bò lakay yo, kote yo sòti, yo di Ayisyen se hard worker ke yo ye. Sa vle di, yo konn pwa nou. Yo konn sa n vo Ozetazini. Sa k fè w wè menm lè yon prezidan ameriken t ap bay tout presyon l t ap bay yo, m garanti w zanmi pa gen anyen ki t ap fèt. Ti mari pa t ap moute, ti mari pa t ap desann. Jodi a m asiste avèk plizyè, m kapab di w deba nan House, sa vle di nan chanm depite a. Youn nan deba ke m te kwè, lè m te fenk antre m te wè ki te vrèman ajite, se yon lwa yon depite repibliken vin avè l. Kisa lwa a ye guys? Pou entèdi imigran ilegal gen lisans isi. Sa vle di repibliken chita zanmi. Pou tout pwoblèm ki gen nan peyi a la, nèg yo pa ka fon jan la, guys tapote live la pataje plis. Pou tout pwoblèm ki gen nan peyi a la zanmi, menm yon bagay DHS still bloke la, Mike Johnson still poko mete l nan flo a patwon. Hein? Epi se still lwa sou kont imigran, se sa yo ki enterese yo, e anpeche imigran agoch, anpeche imigran adwat, anpeche, e sa ki enterese yo sèlman. Èske w konprann? Sa vle di e sa ki enterese w vin avèk de lwa, ou sa m di w la kont imigran vin avèk de lwa patwon ki, ou konprann, ki vrèman, e konprann? Sa vle di se konsa ou santi ke yo kapab e pwogrese e nan mitan moun zanmi. M sonje ke prezidan Trump te vin avèk yon dekrè konsa, e kèlkeswa depi moun nan se yon imigran ilegal ke li, li ka di, imigran ilegal ke li, ou pa kapab gen lisans. Lè y ap pale w de imigran ilegal zanmi, yo p ap pale w de vrèman moun ki pa gen okenn papye nan peyi a non guys. E se pwoblèm sa m gen avèk yo a wi. Lè y ap pale w de imigran ilegal, yo p ap pale w de imigran ou konnen ki pa gen okenn, sa vle di imigran ki pa, yo konnen imigran ilegal la pa gen sosyal. Si imigran ilegal la pa gen sosyal, li pa gen work permit, kote l pral pase pou l gen lisans? Èske w konprann? Paske si imigran li ilegal, li pa genyen work permit, li pa genyen sosyal, kote l pral pase pou l kapab gen yon lisans? Li pa ka gen lisans. Sa vle di, lwa sa y ap fè a patwon, li pa konsène imigran ki vrèman ilegal. Paske lè w di imigran ilegal patwon, li pa gen aksè avèk okenn, okenn, okenn work permit ni sosyal. Èske w konprann? Èske w konprann? Lè l ap di w imigran ilegal la, l ap pale w ou menm ki gen papye tanporè la, ki anba TPS la, ki anba azil la, konprann? E de moun sa l ap pale w. E de moun sa l ap pale w, zanmi. L ap fè w konnen ke moun sa yo patwon, e pa sipoze gen lisans nan peyi a patwon, pati patata, eksetera. Men mo deba te vrèman ajite, e vrèman ajite zanmi, e m kapab di w, e jan, e chak depite nan bò pa, m ap pale w, moun k ap mennen e diskou a pou repibliken nan bò sa, lòt, yo t ap vrèman argue nan sa. M pa kwè ke lwa sa ap pase pou plizyè rezon, paske gen plizyè depite, sitou depite repibliken, ki pa, m pa menm kwè pral vote pou lwa sa. Pa bliye nèg yo, se chache y ap chache yon mwayen la patwon, omwen pou yo kapab eseye fè e de bagay pase nan kongrè a, ki pozitif, men pa bagay negatif nan moman sa. Yo pa bezwen bagay negatif. Kounye a la, guys, e nan dosye TPS, gen de kesyon ke m poze depite yo. E apre m fin di yo mèsi, ke m di kominote ayisyèn nan kontan, e tankou m di demen si Bondye vle, N ap fè on jan pou n mit yo nan biwo yo, lè sa nou kapab wè a chak grenn depite ke m rankontre, m ap pibliye foto tout chak grenn ke m rankontre nan biwo yo demen, si Bondye vle. E sa fè avan m al nan kongrè a demen, mwen pral bat pou m rankontre avè yo nan biwo yo menm. Ok, nan biwo pa yo menm, kote yo ye nan biwo yo a. Lè sa, patwon, m ap gen aksè a telefòn, m kapab di w lè sa, patwon, n ap kapab e fè foto ou menm fè ti bout videyo pou nou tou, on fason pou kapab kominike avè n, li mèt de mo an anglè. Men yo mèt di n sa k pase sèlman, l ap itil nou. Gen de kesyon ke m poze. Premyèman, lè m fin di yo mèsi, mwen mande yo ki chans yo panse ke n genyen nan kesyon e lwa sa a nan Sena. M ap pale w TPS lan. Ki chans ke yo panse ke n genyen? Èske yo panse ke nou kapab, n ap reyisi nan Sena? Paske ou konnen ke yo fin vote sou li. Ok? Yo fin vote sou li, patwon, yo voye l nan Sena. Kounye a la, se lè sa m ap konnen. Tande wi, se lè sa m ap konnen y ap di m konsa ke yo gentan fè meeting sou sa deja avèk senatè demokrat yo, yo gen yon taktik ke yo pral itilize la pou yo kapab fè, e m kapab di w mete lwa a nan flou a, sa vle di, fè dosye TPS ayisyen an ale nan vòt, sa vle di yo gen plizyè taktik yo pral itilize. Annatandan se negosyasyon k ap fèt. Paske pa bliye ke m di w konsa ke senatè oubyen repibliken yo bezwen de bagay nan men demokrat. Ok? Paske pi gwo pwoblèm ki genyen, dam ki nan tèt komite DHS nan Sena a, ok, li pa vle prezante TPS ayisyen an nan floor. Sa vle di se li menm ki pou prezante l nan komite pou yo kapab eseye vote sou li. Kounye a la Chuck Schumer li menm ki se chèf de fil, e m kapab di w ayisyen nan Sena a, patwon, li menm, li pral fòse yon vòt fèt sou li. Y ap itilize plizyè taktik. E sa plizyè nan yo m di, yo pale sa deja nan reyinyon, men y ap itilize plizyè taktik pou yo kapab fè TPS ayisyen al nan floor. Paske youn nan bagay ou dwe konnen, depi TPS la gen chans la li nan floor a patwon, nou kapab jwenn kantite vòt ke n bezwen an. Oh ya! Oh ya zanmi! Oh ya! Ok? Depi TPS la gen chans pou l al nan floor a, Ok, sèl fason pou n pa gen okenn espwa sou TPS la guys, fòk yo pa ta prezante l nan floor a menm menm. M panse yè swa avan m al nan kongrè a m te di l, e lè m rive nan kongrè a jodi a la patwon m kwè m plis kore pa dèyè l. E sa fè w wè Chuck Schumer pral fòse vòt fèt sou li nan Sena. Ok, youn nan fason m di w pou n pèdi espwa, pou n ta pèdi espwa wi sou TPS lan, TPS 3 zan sa a, fòk yo pa ta prezante l menm menm nan floor a ditou. Men depi l gen chans la al nan floor a patwon, yo mete l o vòt, mwen garanti w zanmi n ap jwenn kantite de vòt ke n bezwen, li mèt san veto prezidan ameriken an pou l pase. Men ann atandan, se negosyasyon k ap fèt sou li, e depite yo di konsa ke y ap travay avèk senatè yo pou yo konnen ki swivi k ap fèt nan ladan li, yo di n pa bezwen dekouraje, yo di n kenbe la, yo di n konsa ke si n kapab rive la a patwon, e se yon gwo choz li ye, ou konprann. Paske sa enpòtan anpil. Se vre nou fè vòt la pou, nou fè vòt la pou Ayisyen se vre. Se vre nou, ou konprann? Vòt la pase nan chanm depite a, men nou konnen gwo manman se nan Sena l ye. Èske nou konprann? Se pou mande, demen si Bondye vle ankò m pral bat pou m poze menm kesyon sa ankò, e devan kamera avè yo, si m gen chans. Ok, si m gen chans pou tande ki repons ki ap ba nou. Ok, m pral bat pou m gentan meet yo nan biwo yo avan y ale, m kapab di w nan kongrè a. Ok, m pral poze yo menm, m pral bat pou m poze yo menm, ok, paske m di yo konsa ke se vre, e vòt la pase se vre. Wi ke, men sa ki pi enpòtan pou nou an patwon se Sena a, èske gon swivi? Èske yo p ap tire l depi anlè? Èske yo p ap tire lwa depi anlè, zanmi? Yo di m non, gen anpil, anpil negosyasyon k ap fèt pou yo kapab fè TPS ayisyen an omwen e pase yo vòt nan Sena. Sa vle di, yo di n gen konfyan, oke, gen konfyan zanmi, epi kontinye bay sipò, e jan m te di a patwon, e sa nou kapab fè, fè l, ekri senatè yo, senatè n kapab rele, senatè nou kapab pale avèk yo, oubyen fè presyon, eksetera, fè l. Annatandan mwen, m poko rankontre yon grenn senatè. Jodi a la, m pa rankontre yon grenn senatè paske m pa t nan bò senatè yo ye, jodi a la. Men demen si Bondye vle, lè m fin eseye meet depite yo nan biwo yo, mwen pral bat pou m kapab meet senatè yo e nan bò pa yo, paske nan jodi a e nan bò depite yo ke m te ye. M pa rankontre yon grenn senatè jodi a la. Men jodi a e demen si Bondye vle, mwen pral bat pou m meet omwen e li mèt se 2 ou 3 ladan yo pou m kapab meet avèk yo, pou m mande yo kisa yo panse, èske TPS la ap gen chans, èske TPS la ap gen chans pou l pase nan Sena a, èske n ap jwenn vòt nou bezwen an nan men senatè repibliken yo. Men annatandan, depite demokrat yo, e yo pa ban nou fo espwa, yo di ke batay la se batay li ye, se taktik li ye, rete konfyan epi gen negosyasyon k ap fèt. Ok, yo konn kisa yo pral itilize, ki taktik yo pral itilize pou yo kapab voye vòt lan nan flo a. Mwen di sa deja, depi nou gen chans ke vòt lan li menm la li nan flo a, ok, mwen garanti nou kapab jwenn kantite moun ki pou vote pou nou, jan nou bezwen l, e pou TPS la. Sa vle di patwon, nou nan batay, e m panse ke moun k ap ban nou fo espwa, k ap di nou konsa, o wi, e menm devan Sena, l p ap menm prezante, menm l ap mouri nan, zanmi, pa okipe moun sa yo. Pa okipe, e sa fè m di nou sa, e sa fè m di nou sa, e sa fè w wè, w ap wè gen anpil la k ap pale tenten, pou vwayaj ke m fè a la zanmi, èske w konprann? E pase ou konnen anpil nan yo t ap fè m pè, kòmsi zanmi pale prezidan mal, pale sesi, m pa konnen, sa genlè te panse te ka fè m kouri. Bon, ou kwè kounye a se nan Washington nan, nan kè Washington nan m ye. Nan kè Washington nan m ye menm, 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 menm. Ok zanmi. Paske gen anpil nan yo patwon ki t ap fè djòl bòkyè. Ah, ou m ap pale prezidan mal, y ap depòte m, se menm nan kè Washington. M tèlman nan kè Washington nan zanmi m, anndan bouch otorite yo m ye. E sa m di w, sa m di w sa k pi rèd la ankò, e mwayen ke m bezwen pou m ale nan House la patwon, se nan men yon repibliken m al pran l. Ok? Se yon depite repibliken ankò ki ban mwen galri pas la pou m antre anndan Kongrè a. Sa vle di pou m montre w, zanmi, charabya te konn ap bay moun presyon kòmsi gon bagay ki te ka rive nou paske, ou konprann? Paske nou ap pale gouvènman mal, eksetera. Paske nou pa konn anyen, nou pa konn kòman isi fonksyone, nou pa konn anyen nan anyen. Guys, tapote live la plis pataje. Epi dezyèm kesyon ke m te poze. Nou pa bezwen ap site non moun anba live mwen guys. Pa site non moun sa anba live mwen, ok? Gen de moun ki san enpòtans, pa vin ba yo vizibilite la, ok? Tanpri. Ok? Ann ale guys, tapote live la pataje. Interstate! Kòman nou ye? Pa vin bay moun vizibilite, pa vin site non moun anba live mwen ba yo vizibilite, ok? Nèg sa yo deja, yo dòmi, y ap reve de mwen. Y ap manje, y ap reve de mwen. Tout sa y ap fè, y ap reve. Bon, apre vwayaj sa la, zanmi pral pale tenten nèt. Yo pa pale tenten. Yo pa pale tenten, nou pa pou okipe yo, nou pa pou okipe yo tankou pete. Ok? Ya, e, bon. Kounye a la, guys, jan m di nou an patwon, mwen pale de TPS la avèk depite yo, yo di konsa ke nou pa bezwen dekouraje, nou pa bezwen dezespere, yo gen taktik yo deja pou yo konnen kòman ke, JP, kòman ke patwon, e vòt lan kapab vini an favè nou nan Sena, zanmi, paske sa ki pi enpòtan, zanmi, se fè vòt la rive nan Sena. Sa vle di, depi vòt lan E depi yo mete lwa a, paske li pa dichaj petisyon ankò, yo mete lwa a nan flo a patwon, nou gen chans pou nou kapab jwenn kantite e sipò ke nou bezwen an. Sa vle di de twa, de twa depite sa yo di m. Ok? De twa depite. Men moun ke m bezwen jwenn pawòl nan bouch li menm, pou l di m sa l panse a zanmi, se Ayanna Pressley. M pa rankontre avè l jodi a. M wè l de lwen, men m pa gen chans pou m rankontre avèk li e pou m menm fè yon ti pale avèk li. Ok? Èske w konprann? Ya, e m pa gen chans pou m pale paske se li menm ki sipèsta e ti pyès 3 zan zanmi. E m garanti w si m kite Washington pa menm gentan di 2 mo avè l, m ap santi m malad. Bagay serye wi guys. Si m kite Washington pa menm gentan jwenn avè l omwen remèsye l e kanmenm pou sa, pou sipò ke l ba nou monchè, m ap santi m malad paske Ayanna Pressley patwon kèt mesye. Dam sa se yon dam ekstraòdinè men demen m mèt fè tout jounen an nan kongrè a patwon fò m jwenn avèk li pou m di 2 mo avè l kanmenm. Ok, pou sipò sa. Kounye a la guys, de kisa m t ap pale ankò, e m te, tande, de kisa m te mande pou ankò, e paske m di nou konsa ke m te poze yo de kesyon. Premye kesyon m te poze sou TPS ayisyen an. Dezyèm kesyon m te poze, m te poze yo kesyon sou kesyon e lwa Salazar la. Lwa Salazar la. Daprè sa m tande, tande byen sa m ap di w wi, daprè sa m tande depite demokrat yo di, yo di m konsa ke Dinite Act la patwon se pa yon lwa ki ba w chemen pou w vin kapab gen rezidans. Li tankou yon bagay tanporè, men yo mete l setan. Libète. Ok? Li di, li pa yon TPS, men li tankou yon bagay konsa. Ok? Kòmsi, bon, m pa ka di l yon TPS, men yo, kòmsi se yon bagay yo ba ou pou 7 an. Paske mwen, m te panse se yon rezidans ke li ye. Yo fè m konnen li pa yon green card. Yo fè m konnen ke non, e Dinite Act la pa yon green card. M sezi wi. Guys. Guys. M sezi wi. Ah! M sezi. Nou ka vwayaje avè l. M sezi. Lè yo di m konsa ke Dinite Act la se pa yon green bagay, green card li a, m sezi. Bagay serye wi, guys. M sezi. Libète, ou wè sa m ap di w, pafwa lè w tande yon bagay ap pale, se a kote a pou w ale, pou w al tande a zòrèy w pou w konnen, e pou w konnen kisa k verite a, pou w konnen vrèman sa k ap pase vrèman. Lè l di m konsa ke Dignité Act la, ke w konnen ke depite Salazar, dayè nan moman sa la depite ap fè pwomosyon pou li nan mitan repibliken yo. Bridge PC, li fè m, yo fè m konnen, depite demokrat yo fè m konnen ke non, li pa yon bagay green card ke l ye, ok, li pa yon green card, e se yon lwa ki la pou kapab bay o minimòm 7 an avèk des imigran, Bridge, k ap travay nan peyi a lontan, ki peye taks, e omwen, m konprann pou peye yon frè 7000 dola, m konprann sa deja, epi y ap ba w yon sòt de papye pandan 7 an, si w fè bagay yo byen, epi aprè sa w kapab renouvle l pou ou, ok? Yo kapab renouvle l si w fè bagay yo byen, si pandan 7 an patwon w, ou konprann? Ou fè tou lè choz byen, men m di konsa ke yon bagay ki 7 an, se tankou yon green card ke l ye, poukisa l pa yon green card? Li di se repibliken yo ki met fòma ladan l, se poutèt sa yo menm antanke demokrat, menm lè yo kore li, paske yo konnen y ap eseye goumen pou kapab bay imigran papye, men yo gen pwoblèm sa nan lwa a zanmi, paske lwa a patwon, li pa yon lwa ki pou bay moun rezidans. Ok? Èske w konprann? Ricati! Ok? Beloni, lwa a se pa yon lwa ki pou bay moun rezidans ke l ye. E sa yo di m, e sa yo fè m konnen. Yo di m, de preferans, demokrat gen plizyè lwa, lwa sa yo patwon se lwa, m kapab di w, Denzel, ki pou bay moun vrè green card lan. Paske yon green card ke yo ba ou, li pa sipoze renouvle sou kondisyon. Èske w konprann? Fernando, èske w konprann? Si se yon green card ke l ye, patwon, depi w fin gen green card la, ou genyen l nèt. E pa vre? Depi yo ba w rezidans la, ou gen rezidans la nèt. Sa vle di, si w ko, yo ba w rezidans la, menm jan avèk yon moun ki gen rezidans, chak 10 an oubyen chak 5 an, ou renouvle rezidans ou, yo pa renouvle rezidans sou kondisyon. Sa vle di, depi w gen rezidans la, patwon, ou gen rezidans la nèt. Sa rele rezidans. Men Dignité Act la, patwon, se yon pwogram ki ba w yon stati pou 7 an. Ok? 7 an. Verify Haiti! Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, ok? Ki ba w otorizasyon, m pa konnen, ki ba w otorizasyon pou w kapab travay nan peyi a, fonksyone nan peyi a pou 7 an, epi apre sa pou yo renouvle l sou kondisyon pou ou. Renouvèlman sou kondisyon. Sa di pa tout moun k ap gen chans pou l renouvle. Ou konprann? Epi 7000 dola ameriken, zanmi, sa se bokou sa. Èske ou konprann? Ya, yon ti pyès sou la fòm ke li. 7000 dola se bokou, hein. Kon a m di, oh, oh, ah, men se pa yon rezidans. M di, an atandan, kòm nou pa gen anyen, guys. Kòm, an atandan, si nou pa, kòm nou pa gen anyen, nou pa gen anyen, zanmi. E si yo ba nou l, n ap pran l. Èske ou konprann? E sa fè gen demokrat ki di w konsa ke pito e sa, pito e pa sa. Ou pa konprann? Si yo ba nou l, n ap pran li. Paske nou pa gen anyen la, nou bezwen yon bagay omwen ki pou kenbe nou la pou yon bon ti tan. Ok, men demokrat yo menm, yo gen pwojè pa yo deja. Dayè m te gentan konn pwojè a depi avan, avan m al nan, m vini nan kongrè a jodi a la. Yo gen pwojè pa yo la, zanmi, pwojè pa demokrat yo, se green card. E se fè m di w repibliken, yo pa janm bon bagay avèk tout kè yo vre. M pa t di nou sa? Èske m pa t di nou repibliken toujou ap bann bagay a demi? M pa t di nou sa? Èske m pa t di nou sa? Èske m pa t di nou konsa ke menm si repibliken vle fè yon bagay, guys, ok? Wi, n ap ka vwayaje avè l. Menm si repibliken vle fè yon bagay avè, bon, fè yon bagay pou nou, sa vle di ede nou nan yon bagay. Ok? Men, lè w al gade anndan bagay la, zanmi, w ap wè gen de kondisyon ke yo met ladan l, w ap wè, ou konprann? Se, yo toujou ap fè bagay yo a demi. M pa t di nou sa? M te di repibliken p ap ban nou bagay avèk tout kè yo. Yo toujou gon kout men anba men yo, toujou gon bagay anba men yo, yo toujou gon yon kout men anba men yo. Ok, guys, tapote live la, pataje, ok? Paske imajine w, poukisa w pral ba yon moun yon bagay pou 7 an, li pa rele green card? Hein? Yon bagay ki pou la pou 7 an, li pa yon green card. Ok? Dayè, pandan m ap pale avèk nou a la, pandan m ap pale avèk nou a la, zanmi, e depite Salazar sòti yon spot sou li, kon pataje yon spot la pou m montre l. Depite a sòti yon spot, depite Salazar sòti yon reklam sou sa a. E se jodi a m ap konnen sa nan kongrè a, patwon. E li pale de sa. Ok, m pa t janm konn sa, zanmi. Ban m gade si m pa ta jwenn li la a, pou m ka montre l nou nan telefòn sa la. Ban m wè, Dignité Act, li apèn sòti l la. M kwè se yè l sòti l. Dignité Act, Salazar. Salazar Ads. Ban m wè si m pa ta ka jwenn li. Ban m wè si m pa ta ka jwenn li, guys, pou m wè si m pa ta ka pase l pou nou. M pa konn si l pibliye li sou rezo sosyo, sou YouTube. Men yo fè m konprann, yo fè m konnen ke al sou paj li a, n ap wè yon, al sou paj li a, n ap wè yon piblisite ke l pibliye sou bagay sa. M pa jwenn li la, non. Aya, depite a gon ad li fenk sòti la sou bagay sa, guys. Li gon ad li fenk sòti. Ah, ban m wè. Wè ba li. Ban m wè. Thanks to the exceptional American system, they made it, and they made it very well. Non, non, non. And I am the product of that American. Ban m wè si m pa ta ka jwenn li pou nou, guys. M pral gade si m jwenn li, paske li fenk pibliye yon piblisite sou sa la, guys. Ban m wè. Here's Congresswoman Salazar trying to sell the legislation. Ok, ban m pran l nan Megyn Kelly a la. Tande, ann tande. To me, it means not having to live in the shadows. It means being proud to contribute to the economy and be respected for it. That's what 10 million illegal immigrants deserve. Let them work legally and generate over $100 billion in revenue for our treasury. No path to citizenship, no right to vote in our elections, and no access to federal programs. It's called the Dignity Act, where they can work and live without fear. It's the right thing to do, it's the Christian. Ou tande?